Manifestasyon e pou kòmanse nan vil la, men gen anpil boutèy k ap tire. E komisè a deplwaye ak tout ekip li. Pa bliye ou sou Echo Haiti Media, n ap di w e pataje videyo sa. Komisè Muscadin nan lari a la. Li deplwaye paske gen anpil boutèy k ap tire nan vil la. Moun yo ka manifeste, men yo pa ka tire boutèy. Ok? Si w manifeste, yo ka di viv, yo ka di aba. Men tire boutèy, kraze vit pou machin moun k ap pase, kase tèt moun, piye magazen moun, sa pa ladan. Ok? M ap ba yo zewo pou sa. Sa se komisè a ki nan lari a la. M ap raple w gen boutèy k ap tire nan vil Miragwàn. Komisè a deplwaye maten an. E pa bliye ou sou Echo Haiti Media, n ap di w pataje videyo sa. Epi pa bliye abòne avèk paj la pou nou kapab ale pi lwen. Mezi ekonomik pa yo, de lavi chè la. Kote ke gaz la, yo pa gen gaz, yo pa ka manje, yo pa gen fè, paske tout bagay chè nan peyi a. Nou pa gen pwoblèm avèk yo. Nou kapab toujou manifeste. Men kanta voye wòch, kraze vit machin moun, kase tèt moun, tire boutèy, la nou pa ladan. Donk pou kèlkeswa rezon an, nou p ap janm dakò pou pèsonn ap dakò pètibe vil la. Nou kapab toujou manifeste, men ke lapolis fè pa pou manifestasyon, nou pa gen pwoblèm ak sa. Men kanta pati a manifestasyon an, ke nan zòn komèsyal yo, pou evite piyaj, pou evite derapaj, nou pa vle yo pase la. Pa kont, yo lib pou yo manifeste, pou yo di viv, yo ka toujou di aba. Men kanta piye afè moun, kase magazen, voye wòch, voye boutèy, kraze vit machin moun, sa pa ladan. Yè manifestasyon an te nan lari k ap manifeste pasifik, nou wè lapolis te kanpe devan tribinal de pè lan, li bloke l, ba yo gaz lakrimojèn. Ou menm, kouman w twouve sa? Bon, sa se lapolis. Bon, lapolis te pran mezi la fas avèk petèt reyaksyon popilasyon an petèt. Sof ke mwen menm, mwen pa t la, mwen te nan lari, m t ap retire barikad. E mwen di moun yo sa, yo kapab manifeste. Men mwen pa pou yo kraze vit machin moun, mwen pa pou lapolis ba yo gaz tou, mwen pa pou yo fè piyaj. Si y ap kase magazen moun, y ap tiye moun, y ap voye wòch, lapolis ap kraze manifestasyon an, sa se evidan. Paske wi, ou gen dwa ou manifeste, men fòk anbilans la ka pase, fòk polisye a ka pase, fòk komèsan, antreprenè yo, elèv lekòl yo, pou yo kapab vake a okipasyon yo. Se pa paske w ap manifeste pou bloke yon vil pou sa. Ka toujou bloke vil la. Si tout moun dakò bloke vil la, m pa gen pwoblèm. Men 5 nèg pa ka bloke vil la. Yo arete 10 jèn gason yè, komisè, kouman chif sa ye la? E nan pakè m pral la, m pral tande yo, mwayennan piblikasyon legal la. Bon, se moun k ap manifeste, yo fè zòt pa yo, fè m konfyans, m ap vini tout. Rick Belair gen 3 vit machin ki kraze avèk gaz lakrimojèn anndan yo. E kote popilasyon an li pran an kòlè an palan de Rick Belair, e kouman w pral jere sa avèk lapolis? Bon, m ap jere sa avèk lapolis la. M ap jere sa ak polisye yo, dayè m pale ak polisye yo, m di yo pa fè vyolans sou popilasyon an. E yo tande m, e yo pa dabri pou yo fè vyolans sou popilasyon an. Men sof ke tou, popilasyon an, fòk yo pa voye wòch sou kay moun, fòk yo pa piye magazen moun, fòk yo pa voye boutèy, jan yo ap voye boutèy. Aktyèlman la BNC fèmen paske y ap voye wòch sou bank lan. Ki enterè yon nèg genyen pou ap voye wòch sou yon bank k ap desèvi popilasyon? Donk, enben, si y ap voye wòch sou li, y ap fè se vide yo pou li, talè y ap vin kase l. Donk, mwen di nou, sa p ap ka fèt pandan m la. Li ka fèt. Non, jamè, li pa ka fèt, jamè pa. Sinon, m pa t ap bezwen la. Si m ta la kòm komisè gouvènman pou m kite 4 nèg vin la, swa boule bank lan, oubyen piye bank lan, jamè, li pa ka fèt, menm nan rèv. Wi, men se menm nan rèv, komisè, m panse ke. Menm nan rèv, li pa ka fèt. Bon, m di sa deja. Menm nan rèv, 5 vakabon pa ka vin la pou di w ap kase yon bank, w ap piye yon bank, w ap boule yon bank. W ap arete. Ah, m pa konnen.